pou nou abone epi aktive ti klòch la si se premye fwa w ap gade. Di men jisteman pase nan kòmantè a vin kòmante vin di kiyès ki fè w ri plis. Epi m ap tou pwofite tou pou m di w mèsi ou menm ki toujou la k ap gade nou premye fwa epi ki pral abone avè nou m ap tou di w mèsi tou epi aktive notifikasyon pou w pa janm pèdi videyo nou lè nou moute videyo paske chanèl sa se chanèl ki pi cool nan moman la. Lekòl y al sot deyò, rete anndan simityè a. Non, sa vle di lè tout timoun pral lekòl, ou di paw yo kisa? Ou santi w wont? M pa ale, wi. Tout m pa vle pandan lekòl ap pou poko antre pou y ap sikile. M vle lè lekòl fin lage pou yo soti, a vle di si yon moun pa wè yo gen dwa fè pòz lekòl y ale. Oh, si yon moun pa wè yo, Wi. yo ka fè pòz se lekòl yo ale? Wi. Waw! Ou fè yo antre anndan simityè a. Wi, m fè yo rete anndan simityè a pou yo pa soti. Èske n tande koze? Èske n tande koze? Li fè yo rete anndan simityè a pou moun pa wè timoun yo. E pa anndan kay non souple. Li fè yo rete anndan, misye genlè ap kriye tou. E li fè yo rete anndan simityè a pou moun. M mande chak moun ki la pataje live sa, tanpri. Chak moun ki la pataje live sa. Pou nou wè kòman nou ka retire fami sa a. Si Bondye met sou kò w ka peye lekòl pou youn nan timoun yo, ou mèt fè l. Ou konprann? Sa se youn ki kouche atè a. E sitiyasyon yo kritik. Youn ka wè menm timoun yo tou ap kriye. E se tris, yon fanmi k ap dòmi ki gen 6 an abite nan yon simityè. Sa w tande koze? 6 lane abite nan yon simityè youn nan timoun yo pa al lekòl. E ou sot tande sa dam nan di, lè timoun al lekòl nan zòn nan li fè pa l yo antre nan simityè a. Petèt ou si yo te gen kay, li ta fè yo antre anndan kay, anndan simityè a li fè yo antre. E antouka, n ap kontinye pale avè yo, pa bliye nou se Fondasyon Fredrickson Zòn pa fè moun. E an nou kontinye, ou fè yo antre anndan, sa vle di lè lekòl lage. Lè a yo sot deyò, gen dwa sot sou lari a. Epi pafwa tou lè w wè kòm nou anndan, m konn si se makawoni a n ap fè, m konn chache bwa sèkèy. Lè m pa gen kòb, tankou m mache chabon, m konn chache bwa sèkèy, nou fè dife, nou fè manje nou anndan. Nou fè manje nou anndan? Wi. Ok, ok. Men èske sa rive w, ou gad timoun yo, ou gad tèt ou epi w di lavi fini? Sa rive? Non, m pa janm di lavi fini non. Yes. Sa vle di m te vin rive yon fason, m di, ban m al nan jèn. Petèt Bondye ap voye yon moun sou wout mwen. Wi, m fè m al Sakrekè pandan 3 fwa. Yon lè m al Sakrekè, kounye a an parèt mwen jis pou fè m 2 jou m al Sakrekè, anpi tan m chita. M gon mesye ki di madanm sa w ap fè la? M di yon ti chita m ap fè wi. Anpi li ban m yon ti papye, lè m ouvè ti papye a, m jwenn 1000 dola ladan l. Kounye a 1000 dola, kounye a m tou chache yon ti tab, m vin achte kleren, m achte balèn, sigarèt, yon 6 ti wonm, anpi m te ouvri yon ti bagay. Ay, se nan bay timoun yo n ap manje, anpi m vin rete konsa, li gra, ou